Yo, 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 ou konn kote n ye la, nou sou Tapi Verite. Se li t bay plis verite. Go follow, ok? Afriken t di sa. Boop. Hello, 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 atis la, kòman w ye? Anfòm, anfòm? M anfòm, m anfòm, e ou menm? M anfòm. Pa bliye ke ou sou Tapi Verite aktyèlman la. Yeah. Anfèt, prezante w, prezante w a piblik la. E bon, nou konnen, nou konn moun nan deja, se Afriken an ki sou Tapi Verite. E big shout out to Tapi Verite. Ok, nou la nan Wanament la. E ankò n ap big up Tapi Verite k ap fè yon bèl travay e nan Wanament, brother, bon bagay, kontinye konsa. Ok. Ok, mèsi. E se Afriken. Yeah. Ok, kisa ki pouse w Wanament la jodi a la menm? Sa ki pouse m Wanament la, bon, travay mwen. Travay ou, se byen sa. Anfèt, pale nou enpe de Afriken nan kèk segonn. Ok. Kisa w vle de Afriken an? Paske lè w di Afriken, w di yon pakèt bagay. Si m ta pran eksplike w, m pa t ap gen tan pou m eksplike w jodi a, non. Ok, an rezime. An rezime, se ke w pa konn Afriken ou menm? Bon, nou ta renmen konnen kiyès ki Afriken, e se pa sèlman nou menm, m panse ke gen kèk, e gen anpil nan piblik la ki pa konnen kiyès ki Afriken. Afriken an, se yon Ayisyen, vrè non an se Meliance Oriental, e nou fèt Pòtoprens, e Boudon. E nou nan mizik, nou fè teknik sonorizasyon, e nou ekri, nou chante, nou anime, nou DJ, tout sa. Donk, e kisa w vle ankò? Ok, se byen, sa fè nou plezi paske m panse ke anpil moun e kòmsi kapab di yo konnen Afriken an rezime. Anfèt, èske w ka pale nou enpe de kèk mizik, kòmsi m kapab di ke ou mete deyò nan moman, ou di mwens? Avan sa? Anhan. Mizik yo anpil wi. Yo anpil? E paske si m ta pran bò mizik, e depi lè m te nan rap kreyòl, e Kanapevè, moute nan Rabòday, m fè anpil mizik, m gen anpil mizik wi. Men m ap ba w kòmsi nan karyè Rabòday la, kòmsi kote l kòmanse depi an 2017, ansanm avèk DJ Boulèt, se te nou gen Lorita, Yo pa ka bare n ankò, e Nou bezwen lajan pou n chache, nou bezwen lajan, nou gen sa, epi sa, nou vin nan Bimix, nou fè Parese leve pou bwè kleren, ti sesi, ti sela, Bakòp Chawa, e Letènèl k ap jere sa, e yo anpil. Bagay yo anpil, bagay yo anpil. Si m ta pran pou m di la, m pa t ap gen. Ok, anfèt, n ap kite w avèk jounalis e Dabel, e l ap fè swivi pou sou a. Ok. Bon, kòman sa ye zanmi? Dabel, sa k ap fèt, brother? Nèg anfòm. Brother, an pasan, felisitasyon, w ap fè yon bèl travay. Mèsi zanmi m. E menm lè ke ou pa sonje vizaj la, men mwen menm, nan riyèl Chavann, nou te konn chita, nou te konn bwè gwòg nou ansanm. Sa se nèg Pòtoprens. Se nèg Pòtoprens. E bon, Afriken, m konnen ke m son moun, m ka di ke m leve ansanm avèk nou nan BBC. E si jounen jodi an la mwen nan Wanament, se akoz de medya yo ki fè ke gen de kote ke m prale. Nan tan ke m te ansanm avèk Afriken, 2000, 2012, 2013, rive 2019 yo, e nou an 2024, nou gen 2023 ki pase, 2022, esplike m enpe de ki travay Afriken gentan reyalize pandan mwa ki sot pase yo la, ane ki sot pase yo tou. Bon, travay yo, ou wè yo, e ou wè travay yo sou rezo a, e ou wè nou pran Rabòday de l'année, animatè de l'année, Bimix pran DJ de l'année, but e pa premye fwa n ap pran yo, but nou sou 2 ane depi n ap pran yo la. Konprann? Kanmenm ou wè travay yo, e nou p ap sispann travay paske travay ki mete nou la, ou konprann? Depi w ap travay, w ap avanse menn. Wi, se nòmal. Men e ki fyète ou resanti ke nan lòt atis jounen jodi yo ki ap eseye monte, men ki pa jwenn yon lebra dirèkteman antanke yon gran atis tankou Afriken, èske ou pa jwenn fè kolabo ansanm avèk yon lòt DJ apa de Bimix? E kòmsi wi, nou ka, nou fè anpil kolabo wi. Nou gen anpil mizik nou se kolaborasyon e nou fè mizik a Tony e a kiyès nou fè? Nou fè mizik a yon pakèt lòt atis, Andy Beat, konprann? Nou featuring a Rotimi, konprann? E men nou gen e nan jou k ap vini la, nou gen yon bagay k ap sòti akoz de bagay Mechanste a ki fè nou poko sòti mizik lan, e nou gen dòt pwojè a Andy Beat, epi ansanm avèk, nou gen yon lòt pwojè ankò la avèk Oso City. Byen, mèsi anpil Afriken, nou pap kenbe w anpil, Tapi Verite salye w, e nou kontan paske ou nan Wanament jounen jodi an, ou pral bay plezi, ou pral met plezi tout kote ou pase. M konn kiyès ki Bimix, m konn kiyès ki Afriken. Bimix zanmi pa m, ou te la, ou gentan deplase, nou pa ka pale ansanm avè l, men kanmenm nou konnen yon jou Tapi Verite gen pou l rantre Pòtoprens, e n ap rantre kanmenm, menm jan w tande sa ye a, nou gen pou n rantre Pòtoprens, pou nou mache de baz an baz nan rap kreyòl la, paske rap kreyòl la pa ka mouri, li sipoze rete an fyète de tout Ayisyen, se san nou, se kè nou, nou konte sou ou Afriken, k ap mete plezi, k ap mete vibe sou popilasyon ansanm avèk Bimix. Mèsi anpil brother pa m. Pa gen pwoblèm. Tapi Verite, one love, e ou l ye. Se yon plezi, atis la. Mèsi chérie, à toi aussi. À la prochaine. À la prochaine, baby.